Bonjou tout moun, tout ekip la, tout ekip Bon Siyal la. Enben, yè swa, zen pete nan Palè Nasyonal, e si Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse te nan palè yè swa, pwobableman, maten an li gen dwa pa t la ankò. Paske yè swa byen ta, aux environs de 1 è, 2 è di maten, gen yon jenn gason, m pral voye foto a pou nou sou gwoup la, ki rantre nan 4 tim, li twonpe vijilans ajan 4 tim yo, pwobableman nèg yo genlè t ap dòmi. Li mete inifòm 4 tim sou li. Li gentan pran yon gadil. Misye rive devan biwo prezidan Jovenel Moïse. Sa di ke si Jovenel Moïse te la, misye te ka menm fiziye prezidan Jovenel Moïse yè swa nan Palè Nasyonal. Enben, erezman, mesye 4 tim yo gentan metrize misye. Aktyèlman, misye nan men sekirite Palè Nasyonal yo, y ap poze misye kesyon. E la ankò, m kwè ke Bon Siyal gen rezon, paske yè maten nou te di ke Palè Nasyonal sou kontwòl e ke Jovenel Moïse pa gen sekirite. Donk sa di ke m panse ke se domaj maten n pa gen emisyon, men m panse ke nou pral pataje enfòmasyon an a Peguy Jean e egalman a Frantz Exantus nan Tanbou Verite. M pral voye foto rapid. Donk, sa k ap dòmi leve, paske peyi a gen pwoblèm, gen pwoblèm nan peyi a. Jovenel Moïse an danje, Jovenel Moïse pa gen sekirite. Nan ti pale ke m fè avèk mesye Palè Nasyonal yo maten an byen bonè, nèg yo di m ke Jovenel Moïse pa likid. Sa vle di ke misye pa tcheke. Lè prezidan Martelly te la, de tanzantan gen ti kòb anba anba l konn ba nèg yo, men nèg yo di ke Jovenel Moïse pa likid. Donk sa se lenfòmasyon. Si n ap pataje l, pataje l sou gwoup yo, men maten an m pral pale avèk Peguy Jean epi Frantz Exantus pou emisyon Tanbou Verite. M pral voye imaj yo kounye a, foto yo. Kenbe la.